Salut, sa k pase? Byenvni sou chanèl mwen an, mwen se Ketika, Ketika Amira, e jodi an m pral montre nou kijan pou nou fè sousi nou, ki vrèman fasil. Nan step mwen yo, m fè 7, m gen 7 step ke mwen fè, gen kote 2 gen opsyon ladan, se si w vle w fè selon tip de po w genyen. E si w new sou chanèl lan, make sure ke w like, ou subscribe, ou share li avèk zanmi w, avèk fanmi w, kòmante. Epi gen ti ring, gen ring bell lan anba a, make sure ke w klike sou li pou chak lè mwen upload video, pou w ka toujou wè l. M ta renmen nou vin yon fanmi pou nou grandi anpil sou YouTube. Please like, comment, share. Di nou nan premye pati an ke m pral montre nou 7 esansyèl pwodui ki enpòtan lè n ap fè sousi nou. E m pral montre nou ki pwodui yo ye, but premyèman, fò nou make sure ke figi nou sen, san pwoblèm. So gen 2 nan pwodui sa yo ke m ta renmen pale de yo. Gen moun ki gen po sèk, si w gen po sèk, m pa rekòmande w pou use yon primer lè w ap fè sousi w, 'cause like l ap twò mat. E ou menm ki ta gen po swe oubyen po nòmal, ou ka use yon primer. Dezyèm nan se yon setting powder oubyen yon poud. Yon setting powder oubyen yon poud, yon poud figi. Pou lè w fini blend li, ou just set li avèk poud lan pou li pa gaye, pou l pa swe anpil. So, ok. M fin di sa, kounye a ann kòmanse. Bagay ki enpòtan anpil, anpil moun fè erè ladan. Lè w fè sousi w, make sure ke ou use yon dark brown pencil. Lè m di dark brown pencil an, vle di yon mawon fonse ka tire sou nwa. Pa use kreyon nwa. Kreyon nwa pa bon pou sousi an. Lè w use kreyon nwa, figi w, sousi an vin parèt vif nan figi an. Li pa bèl ankò. Li pa flattering. Like, pa use kreyon nwa nan sousi w. Ou menm ou ta koulè m, ou pi klè pase m, ou ta pi nwa pase m, pa use kreyon nwa. Tout sekrè an se nan concealer an li ye, ok? Concealer an. So, ok, lè n fin fè sa, n ap bezwen yon concealer. But, gen moun ki use sa, 'cause se LA Girls, but most concealer pa gen ti bagay sa. So, mwen menm sa m renmen use, m renmen use pencil e brush sa, ki se yon flat brush by Morphe, ou menm ou ka use yon angle brush tou. Sa m renmen use, m renmen pran sa, mete l sou li, epi m clean sousi. Aprè lè m fin clean sousi, m gen 2 dènye brush ke mwen use, ki se yon blending brush avèk yon setting brush. So, blending brush la, li by e.l.f., jan nou ka wè la, m use li anpil, li kòmanse fini. Li by e.l.f., epi mwen use yon setting brush by BH Cosmetics. Sèlman sa, sa m blend li, sa pou m set li. Ok, jan nou wè la, m gen yon sousi ki deja fèt. Sa n ap bezwen konnen, n ap bezwen konnen avan nou kòmanse fè sousi nou, ke sousi nou gen 3 pati. Ki pati li gen? Li gen kòmansman, li gen yon arc, epi li gen yon fen. So, make sure nou ka fè l konsa, pou nou wè kot sousi nou kòmanse, koz gen moun ki kòmanse sousi yo la. There's no way. So, ou kòmanse la, ou travèse l la konsa, epi l fini konsa. Sèlman sa. So, lè w ap fè sousi w, sousi w gen liy, li gen pwòp liy pa l. So, jan m te di l lan, mwen menm, mwen prime sousi m. Sa m fè, mwen pran ti primer m nan by Milk. Mwen prime li. Sa vle di sousi m p ap swe, p ap parèt kòmsi li gen anpil tan, l ap toujou ret fresh. Gen moun ki renmen met poud ladan pandan konsa, m pa fè sa. So, kounye a m pral pran kreyon m nan ki by Top Brows, by Kiss New York. Ki vrèman, ki vann sèlman 8 dola. Gen kote li vann plis, but kote m achte pa m nan li vann sèlman 8 dola. Li vrèman affordable, like, nou p ap regrèt. So, kounye a sa m pral fè? M ap bwose sousi m. M ap gade yon miwa ki devan m nan la pou m ka fè l. Sa m renmen fè, m renmen pran dwèt mwen, kenbe l konsa pou m ka fè l pi fasil. M kòmanse devan. M kòmanse devan. Epi m pral dèyè. Pou m rive nan tip of sousi m nan, nan tip of sousi m nan. Ok, mwen elegant, sa vle di m fè l pi long. Epi m tounen ankò pou m make sure ke li presiz. E m ap di nou bagay, nou mèt fè fot la, pa gen pwoblèm koz concealer an pral korije l. Epi lè m ap fè anlè a, m renmen kouche anlè a. Pou sa m renmen kouche anlè a, e paske lè m kouche anlè a, m wè liy sousi an pi byen. So m fè menm jan ankò, m rale l monte. M pa kòmanse devan, m kòmanse la. Epi lè w rive nan arc sousi an, make sure ke arc lan yon ti jan pi wo ke rès lan, koz e li k ap bay sousi an dimansyon. Jan m ap fè l lan la. Mwen monte arc lan. E m ap desann li. E kòmsi yon ti mòn. Chak moun gen ti. Donk mwen an, m pral fikse l ankò. It doesn't matter si n ta wè gon ti defo. Pou avèk concealer n ap fè l. Nou wè m pa fè devan, paske nan devan, devan pa sipoze twò nwa. So sa m pral fè kounya, m pral avèk flat brush mwen avèk concealer by LA Pro Girls nan koulè Espresso. Wè jan m ap fè l lan. M pral clean sousi an. Pou ki rezon m clean li kounya? Se paske lè w clean li, ou plis wè ki fòm sousi an genyen anvan w fill li in. Ou konprann? M twouve ke m save plis tan a sa tou. M kòmanse la. N ap fè menm pwosès lan toujou, kote nou pral soulinye sousi nou. N ap just clean anba kreyon an. E pou sa tou, kreyon an, silvouplè, kreyon an sipoze toujou dark brown. Kreyon an pa ka nwa. Li parèt nwa la, e pa nwa li vrèman, li se yon dark brown. E pou sa m di nou, e pou nou use kreyon koulè ki bwa, ki mawon fonse, ka tire sou nwa, but e pa kreyon nwa, dark brown. Epi kreyon sa a sèlman 27 dola. Ok, jan mwen fè an, m ap tou pase l konsa. Kounye a m pral fè anlè an. M kòmanse anlè a menm kote ankò. Ok. M ap use plis concealer, plis concealer. Yes. Ok, kounye a sa m pral fè, m pral moute rès lan. Monte rès lan, oh my God. I love to say moute so damn much. Dada! E konsa w fill sousi an. Kounye a n ap use blending brush m te di nou an. Blending brush lan pou nou blend concealer a nan po nou. Brush la m use la, m kwè li vann 3 dola. Yeah, 3 dola l vann, li by e.l.f. Nou ka wè, m use li anpil, li gentan fini. M ta sipoze envesti nan yon lòt, but li still fè job lan. Kounye a, dènye bagay m pral fè an, m pral use yon setting spray. Sa, avèk sa, m pral set sousi an, then I'm good to go. Sa m renmen fè, lè m ap use setting spray, m renmen mete poud lan pa devan sousi an. Konnen poz m li pa devan sousi an parèt natirèl. Epi, se konsa w fè yon sousi. But make sure ke kreyon an dark brown, pa nwa, koz lè w nwa, grimèl ou met yon kreyon nwa nan figi w, oubyen yon koulè ou met yon kreyon nwa nan figi w, lè moun ap vin sou ou, ou di moun nan pa w. Men sousi an. Sousi ta sipoze parèt natirèl, sousi pa ta sipoze parèt twò atifisyèl. Kreyon nwa pa ede nou. Epi, jan m te di nou nan videyo an, lè n ap fè sousi an, pa kòmanse, pa, lè ou kòmanse la, but anlè a kòmanse nan mitan, pa kòmanse all the way nan mitan konsa. Ou vin fè yon box, tankou yon bwat sousi, ki pa bon, but konsa, li more appealing. Lè m di sa, li plis atire moun konsa.